Bonjou, bonjou, mwen espere nou anfòm. Donk, se avèk nou Gaïcha. Nou pral eseye eksplike w nan videyo sa, youn nan kesyon moun yo toujou ap poze nou toultan, nou ap eseye reponn li, ki se debòdeman, ki sa l ye, moun yo toujou wè yo gen pwen san e pa yo menm ki mete l, yo toujou bezwen konnen kòman pwen sa yo fonksyone e ki meyè fason pou yo itilize l, sa vle di lè yo ap fè plasman, yon fason pou yo ka benefisye de li o maksimòm. Donk, nou pral eksplike w sa trè byen. Donk, nou konnen lè nou nan yon marketing de réseau, yo itilize sa yo rele jeneralman yon sistèm binè. Yo rele l matris binè. Donk, ou tande bi, nan bi, binè lan gen bi ladan l ki vle di de. Sètadi, ou genyen rezo ou genyen an, li divize an de ekip. Yon ekip agoch, yon ekip adwat. Se konsa yo rele sa nan marketing, nan marketing relasyonèl, yo rele li, yo ka rele l janm goch, janm dwat, yo rele l tou ekip goch, ekip dwat, yo rele l tou pat goch, pat dwat. E sa ki fè de Code One yon konpayi ki diferan, ki demake l de konkirans lan, li bay yon avantaj konkiransyèl ki ekstrèmman enteresan, se ke nan lòt konpayi yo, yo peye nou sou janm ki pi fèb la, sa vle di ekip ki gen pi piti pwen an, se sou li yo ta pral ba nou 10% nou wè yo ba nou nan Code One nan. Code One li menm, li fè bagay la diferan, li chanje bagay la, li peye nou sou adisyon de janm yo selon 3 rasyo nou konnen deja yo, ki se rasyo 1 1, rasyo 1 2 e rasyo 1 3. Donk, debòdeman li menm li enteresan, lè ou menm ou gen ou benefisye l, ou sipoze pwofite de li o maksimòm. Nou konnen lè nou nan sistèm binè lan, nou ap genyen pou n mete moun agoch nou e adwat nou. Sepandan, si ou menm ou wè w gentan genyen yon debòdeman ki enòm, ki anpil, ou gen yon pakèt pwen, nan Code One gen yon lòt fason pou fè l, pou ka byen ranje ekip ou. Lè w verifye, pa egzanp, nou wè la, mwen sanse adwat upline mwen, sa vle di debòdeman mwen an, li adwat. Sa vle di kisa? Sa vle di, lè upline mwen mete moun, moun li mete yo, yo ap vin tonbe adwat mwen e ap ban m pwen. Menm jan w wè la, gen Dragon 2019 sa ki adwat mwen, li ban m pwen. San se pa mwen menm ki mete l, se upline mwen ki mete l. Mwen twouve m adwat, m ap reprann pou nou, debòdeman se bò ou ye pa rapò avèk upline ou an. Donk, nou ka di, debòdeman li egal a pozisyon w pa rapò avèk upline ou. Si w wè ti flèch la li bay adwat pa rapò avèk upline ou, debòdeman pa w la se adwat. Si w wè l bay agoch, debòdeman w lan se agoch. Sepandan, si se yon plasman yo fè nan twazyèm fason ou ka fè plasman, lè gen posiblite pou plase yon moun anba yon lòt moun nan, li ka parèt yon ti jan diferan, li pa parèt menm jan. Men nan kondisyon nòmal, ki se fè plasman agoch e adwat, mwen menm se konsa m fè l, se plasman agoch e adwat mwen fè l. Poukisa? E lè ou fè plasman anba lòt moun, ou pèmèt sèl moun sa benefisye pwen yo, tandiske tout lòt moun ki anlè l yo, yo pèdi pwen sa. Ann pran pa egzanp, nou wè mwen gen Natasin, m gen Drogflo, m gen Farah, m gen Yann, m gen etsetera. Tout moun sa yo nou wè m gen la, nan bò sa. Si pa egzanp, mwen ta genyen nan team mwen moun sa ki ap antre, nou wè, dènye moun nou genyen an, se nan e sou link pa m li t ap antre, mwen al fè yon plas, moun sa wè, dènye moun sa li t ap antre si se sou link pa m li te ye, li t ap rantre nan team mwen. Si, kòmsi, mwen ta deside pou m fè yon plasman anba Natasin. Sa vle di, tout lòt moun sa yo ki la, yo p ap benefisye pwen an. Si se nan bò dwat Natasin, si m fè l nan bò goch, oke. Men si m fè l nan bò dwat, yo tout ap pèdi kantite pwen an. Si pa egzanp, se yon pake titanyòm li t ap pran k ap bay 900 pwen, tout moun sa yo ki anlè yo, yo p ap benefisye pwen an. Tandiske si m sèlman annik lage l nan bò goch mwen, tout moun ki anlè yo, ikonpri dènye moun sa ki la, l ap benefisye 900 pwen an menm jan a tout moun. Si pa egzanp, dènye moun ki ap antre a, se 100tyèm moun mwen l t ap ye, 99 moun ki anlè yo, yo tout ap benefisye nan 900 pwen an. Men si m al mete l anba yon grenn moun, e sof grenn moun mwen mete l anba l la ki ap benefisye pwen an. Mwen menm, mwen sèlman fè plasman goch dwat, yon fason pou tout moun nan ekip la ka jwenn tout pwen k ap distribiye nan team nan. Donk, nou fin konprann kounye a debòdeman kòman l fèt. Donk, se pou debòdeman li egal a pozisyon pa rapò avèk upline ou. Menm jan ou wè mwen menm, mwen sanse, mwen adwat upline mwen. Donk, debòdeman mwen an, se nan bò dwat li ye. Pwen m ap vin jwenn ki tonbe san se pa ekip pa m, ekip mwen kreye dirèkteman oubyen endirèkteman, moun ki enskri sou link dirèk pa m avèk moun yo enskri sou link pa yo, ki vin bay ekip pa m. Donk, nan bò dwat la, san se pa mwen menm ki fè sa, e pa mwen ki mete moun yo dirèkteman ou endirèkteman, mwen ap vin jwenn pwen ki ap vin jwenn mwen la. Ok? Donk, debòdeman li menm, li trè enteresan lè ou menm ou jwenn li. Poukisa? Li pèmèt ou menm ou sikle maksimòm lajan ou ka fè nan binè la. Sa vle di, ou gentan gen 75 pousan travay la ki fèt, ou sèlman rete pou fè 25 pousan travay la. E lè w sikle, ou p ap janm fè siklaj 1 1, ni ou p ap janm fè siklaj 1 2, se toujou siklaj 1 3 w ap fè. Si pa egzanp ou gen yon moun ki rantre nan team ou ki pran package blan, w ap fè 36, si yon moun antre l pran nwa, w ap fè 108. Donk se maksimòm lajan ki lye ansanm avèk package yo w ap ka pran, w ap ka rive fè lè w deja genyen debòdeman. Donk, nou pral eksplike w, pa bliye, debòdeman se pa nan tou de bò w ap jwenn pwen an vin tonbe, se nan yon sèl bò. E bò a, se bò ou ye pa rapò ansanm avèk upline ou an. Nou pral pran yon egzanp ansanm avèk ou pou m ka mye eksplike w nan reyalite a kòman debòdeman itil ou, kòman ou menm ou sipoze itilize l pou ka benefisye de li o maksimòm. Ann pran pa egzanp Kedson 1 sa ki li menm, nou pral montre w konbyen pwen li genyen. Donk, nou wè la, li starter, li poko gen moun ni agoch ni adwat. Sepandan, li genyen ekip li ansanm avèk upline li, team li an jeneral, se moun ki upline dirèk li, se Minoyer, nou wè username ki ekri Minoyer la. Donk, ekip upline li dirèk la ansanm avèk tout moun ki vin aprè yo, keseswa moun mwen mete, moun upline pa l mete, etsetera, tankou moun sa, moun sa se upline li ki mete l, moun sa se mwen ki mete l, moun sa se mwen menm ki mete li. Èske nou konprann? Moun sa se mwen menm ki mete l, moun sa ankò se mwen menm ki mete l, sa se mwen ki mete li, moun sa ankò se mwen menm ki mete l, sa se mwen ki mete l, sa e mwen menm ki mete li. E nou gen Sky 01 sa tou, se mwen menm ki mete li, e ensi de swit. Donk, moun kòmsi mwen menm ki upline li, ok? Nou, tout moun nou mete, ni moun sa yo mete tou, yo tout vin fè pati de ekip Kedson 1 sa. Se sa ki vin fè li vin gen tout pwen sa. Donk, an rezime, debòdeman, ki sa l ye? Se moun upline dirèk ou, moun ou enskri sou link li an, li mete, moun fiyèl pa l yo mete a tou, moun yo mete a, pa egzanp, Kedson 1 an, ou wè moun mwen mete yo, li vin benefisye tout pwen yo, moun upline dirèk li mete, pa egzanp, li benefisye pwen yo, e moun sa yo tou, lè yo mete pwen, moun, tout moun yo mete yo, li benefisye nenpòt kantite pwen yo fè yo. Lè moun sa yo upgrade, li benefisye pwen, lè yo gen fiyèl ki antre sou link yo, li benefisye tout pwen yo. Se sa k fè ou fè, ou wè li vin genyen 109 800 pwen. Kòman li menm li sipoze itilize pwen sa yo pou l ka itilize yo de manyè efikas e efisyant, pou l ka itilize yo efisyamman? Ebyen, moun sa a li menm ki sanse se yon wòch nan dlo, li kòmsi li genyen 75 pousan travay la ki fèt deja. Twa ka travay la fèt. Li sèlman rete pou l fè 25 pousan. E kòman l ap fè pou l ka itilize l o maksimòm? Ebyen, bò goch la ki deja gen tout pwen sa yo, l ap mete yon sèl grenn moun la epi l tou bliye bò sa, l p ap janm mete moun ankò, li pral mete tout moun yo nan bò dwat la. L ap tou kite plasman l lan sou bò dwat, l ap tou kase bouton an sou bò dwat, paske l prèske enposib pou l ta gentan fin boule tout pwen sa yo ki nan bò goch la, epi pou l ta bezwen al mete moun nan bò goch la ankò. L ap trè trè difisil, e sof si ekip ki nan bò goch la ta sispann travay, yo tout ta kite rezo a, yo pa ta travay ditou ankò. Donk, nou genyen la yon egzanp kòman debòdeman natirèl la li menm li enteresan, kòman l pèmèt ou menm ou gentan gen 75 pousan travay la ki fèt deja nan yon bò, byen antandi, nan yon ekip, pase lòt bò a, se sou responsablite pèsonèl ou ap ye, l ap ye. Pa egzanp, bò dwat sa a, pou Kedson 1 an, se sou responsablite pèsonèl li ye, ok? Se sou responsabilite pèsonèl li li ye, li p ap gen pwen ki ap vin tonbe la san se pa ta yon plasman dirèk yo t al fè pou li. Se li menm ki genyen pou l devlope bò dwat la, pou l ka rive retire tout lajan sa yo ki ap ret tann li la. San nou pa menm konte pwen ki ap nan bò dwat la, li gentan ka fè 10 980 ewo san nou pa konte pwen l ap vin genyen nan bò dwat la ki pou vin fè ekilib rasyo 1 3. Piske nou konnen depi w gentan genyen debòdeman, ou p ap janm fè rasyo 1 2, ou p ap janm fè rasyo 1 1, sa vle di maksimòm lajan e li menm w ap fè. Ou p ap janm fè 18 ni 27, se 36 ewo w ap fè si se package blan, si se package nwa w ap fè 108, si se package gold w ap fè 288, e si se package titanium w ap fè 900 ewo. Nou pral montre yon lòt egzanp ankò pou w ka konprann, paske pa manke jan de moun sa yo ki gen tout pwen sa yo ki ap dòmi e ki pa travay yo. E otomatikman yo deside travay, se byen rapid, w ap wè moun sa yo pase nan grad siperyè byen vit. Poukisa? Yo gentan gen 75 pousan travay la ki fèt deja, menm jan nou wè la, Germain Jeff, ki genyen 85 680 pwen nan bò goch. Li sèlman, piske li menm wè binè li ouvè, wè kote k make sponsorize a goch wi, sponsorize a dwat, yes la, li gentan ouvri binè li. L ap genyen pou l bliye bò goch sa nèt, li p ap janm mete moun nan bò goch la. L ap sèlman genyen pou l devlope bò dwat la e otomatikman l deside devlope bò dwat la, li pral fè siklaj 1 3 sèlman. Li p ap janm fè siklaj 1 1, sa vle di li p ap janm fè 18 ewo, 27 ewo. Jamè. Minimòm l ap fè, se 36. Se sa k fè yo di w depi w gen debòdeman, w ap fè sa yo rele maximisation du binaire, w ap maksimize binè lan, sa vle di w ap fè kantite lajan ki pi elve ou ka fè pa rapò avèk package yo. Nou konnen pou package blan, maksimòm ou ka fè se 36, pou package nwa lan ou ka fè 108, pou package gold ou ka fè 288, e pou package titanium ou ka fè 900 ewo nan yon sèl siklaj. Si Jeff ta genyen yon moun ki rantre nan team li la ki pran package titanium, sistèm nan ap ka jwenn 3 fwa kantite pwen nan bò sa, l ap sèlman al pran yon fwa ki la, l ap vin ganye 900 ewo byen rapid. E nou pral montre w toujou lòt kont ki genyen anpil debòdeman, piske montre n ap montre w yo pou w ka konprann byen kòman yo fonksyone, kisa w sipoze fè pou w ka fè 25 pousan travay la. Donk, menm jan nou wè la, sa se yon kont mwen, Gaisha 01, ke mwen poko devlope. E kont sa li menm li te kreye yon bon lontan, dikou mwen deside devlope yon sèl kont pou m ka ale pi rapid. Kont sa, menm jan m te di nou, se premye kont mwen te kreye a. Anplis, upline mwen te vin pase m yon lòt kont ki te egziste deja, yon fason pou m te ka benefisye streamline bonus lan. Nou konnen kantite moun ki vin nan mond la aprè w la, li enpòtan pou streamline bonus. Donk, se kont mwen ki rele Gaisha 01. Nou wè la, li genyen nan bò dwat li 256 050 pwen. Pwen ki pou fè l deja pou gentan manadjè 3 etwal depase, piske nou konnen n ap bezwen yn fwa kantite pwen an nan bò goch la. Nou wè, nou sèlman genyen nan bò dwat la ki ouvri deja, bò goch la poko genyen moun ladan l. An pasan, kont sa a, se pou vann mwen ap vann li. Mwen pa pral devlope kont sa, mwen bezwen yon moun ki enterese pou m vann kont sa. Li genyen 256 050 pwen. Ou imajine w? Kont sa, sa vle di, moun ki pral devlope l la, moun mwen ap vann li ki pral devlope l la, li p ap janm, e sa k pi mal ankò, moun ap tou gen nonm. E li p ap janm fè rasyo 1 1, ni rasyo 1 2. Minimòm l ap fè nan chak siklaj li se 36 ewo, e maksimòm 900 ewo. Moun nan ap sèlman genyen, moun mwen ap vann kont lan, li ap sèlman genyen pou l mete moun nan bò goch la sèlman, piske bò dwat la deja gen moun ladan l, gentan gen yon janm ki ouvri deja, li pa pral fè anyen nan bò dwat la, li deja gen moun tou mete a deja. L ap sèlman genyen pou l kòmanse devlope bò goch la, e l ap tou bliye bò dwat la, li p ap janm, janm, jamè, jamè al met moun nan bò dwat la, piske kont sa li sou tèt ekip Ayiti a, tout moun ki travay nan team Ayiti a, pwen yo monte al jwenn kont sa, ok? Donk, li ap sèlman genyen, sa k fè nou wè li pa depase, li pa nan pòt 500 000 pwen, e paske se aprè mwen te vin aktive l, mwen pa t aktive l toutswit, mwen te pran yon bon ti tan avan mwen te vin aktive kont sa. Donk, kounye la, moun sa ap sèlman genyen pou l mete moun nan bò goch la, e a chak fwa l sikle, minimòm l ap fè se 36 ewo si se package blan, si se package nwa l ap fè 108 ewo, si se package gold l ap fè 288, e si se titanium l ap fè 900 ewo. Moun ki pral jwenn kont sa, ou imajine w si se yon moun serye ki konn kisa l vin fè nan Code One, e E byen rapid, w ap tande moun sa pase manadjè 1 etwal, on kadè l tonbe manadjè 2 etwal, li tonbe manadjè 3 etwal, on kadè l tonbe direktè, paske l gentan gen yon pakèt pwen, e pwen sa yo p ap janm fini, piske tout moun ki ap travay nan Team Haiti yo, lè yo fè pwen, pwen yo ap monte al jwenn li, li anlè yo. Èske nou konprann? E kont sa, gentan gen moun ki manadjè 1 etwal, 2 etwal ki plase pi ba l. Èske nou wè? Li gentan gen moun ki gen gwo grad ki plase anba l. Nou gen Air Lady Boss, nou gen Cash Maker, nou gen plizyè lòt moun ki gentan gen gwo grad ki plase anba l, jis pou montre nou. Donk, lè ou menm ou gen debòdeman, li trè, trè enteresan, li pèmèt ou menm ou gentan ganye lajan byen rapid. E ou sipoze konn kòman pou itilize l pou pa al fè erè, pou al mete moun nan, pou al mete pil moun nan tou de bò. Depi w gen debòdeman, ou wè li enòm, ou wè li anpil, w ap mete yon sèl grenn moun nan bò ki gen pwen deja, epi w ap devlope bò ki a zewo a, e la sèlman w ap mete moun apre. Ou p ap janm tounen nan bò ki gen pwen deja. Lè nou di w konsa, 75% travay la gentan fèt la, ban nou montre w, ban nou montre w de kisa nou vle pale. Nou pral fè yon ti kalkil avè w pou w ka konprann. Lè nou di 75% travay la fèt la, se kisa? Se kòmsi, piske se, lè nou di un quart, nou konnen un quart égal à, ban n fè kalkil la pou ka 1 divize pa 4. Piske se 4 fwa kantite pwen nou toujou bezwen pou ka sikle pou fè dènye rasyo a ki se 1 3. Nou wè? Sa se li menm ki bay 0.25, 0.25, si n vle mete l an pousantaj pou ka wè, pou l ka, an pousantaj, n ap miltipliye l pa 100, pou l ka vin ba ou 25%. Donk, ou wè? Donk, a chak fwa w gen 25% travay la ki fèt, kounyela, yo pral pran 3 fwa nan lòt bò a pou w ka vin genyen 100%, piske nou di w se 75% travay la ki fèt deja. Pou w ka vin gen 100%, yo pral pran 3 fwa kantite pwen an nan lòt bò a. Nou pral montre w kounyela kòman nou fè di w e 4 fwa kantite pwen ou bezwen pou w ka fè rasyo 1 3. Pa egzanp, pou ou menm pou ka sikle pou package blan, w ap bezwen 4 fwa kantite pwen ki nan package blan, ki se 4, miltipliye pa 90, ki se nonb de pwen ki nan package blan. Ou wè, ou bezwen 360 pwen pou ka fè rasyo 1 3 pou package blan, sa k ap pèmèt ou ganye 36 ewo. E, egzanp la menm jan tou, pou ou menm pou ka ganye 108 ewo nan package nwa lan, w ap bezwen 4 fwa kantite pwen. N ap fè 4 miltipliye pa kantite pwen ki nan package nwa lan, ki se 270. Pou ka wè konbyen pwen w ap bezwen. W ap bezwen 1080 pwen, lè w divize l pa 10, k ap fè w ganye 108 ewo. Ebyen, lè w divize l pa 3 kounye a pou w ka wè konbyen kantite pwen sistèm nan pral pran nan lòt bò a, piske w konnen w gentan gon bò ki gen anpil pwen. Sistèm nan pral pran 3 fwa kantite pwen. N ap divize l pa 3 pou w ka wè konbyen pwen yo pral pran nan lòt bò a. Ok? Donk, lè nou divize l pa 3, li ba nou 360. Ban m fè miltipliye talè. Èske kalkil la bon? Ban m efase sa pou ou, pou w ka byen wè. Donk, nou konnen package nwa lan bay 270. E pou fè rasyo 1 4 la, w ap bezwen 4 fwa 270 la. Nou miltipliye l pa 4. Nou wè ou bezwen 1080 pwen e w ap divize l pa 10 pou w ka konnen konbyen ewo w ap fè. Sa k ap vin fè w ganye 108 ewo. Ebyen, nou konnen yo pral pran 3 fwa kantite pwen an. Se 3 fwa kantite pwen an yo pral pran nan lòt bò a. Nou konprann? Donk, ban n redivize l pa 4 pou w ka wè kantite pwen pou inite a. Epi n ap miltipliye l pa 3 pou w ka wè konbyen pwen yo pral pran. Donk, 270 miltipliye pa 3. Donk, nan lòt bò a, yo ap bezwen pou y al pran 810 pwen. Èske w konprann? Ban m stop pataj sa pou n ka tounen sou kont lan pou w ka wè. Donk, depi sistèm nan idantifye li jwenn ou genyen 810 pwen an nan lòt bò a, donk, byen rapid, w ap sikle pou fè 108 ewo a, piske nou konnen bò sa gen anpil, yo ap sèlman al pran, pa egzanp, 810 pwen an nan bò dwat la ki gen anpil pwen an, e depi moun ki rantre nan bò goch la la, li pran package nwa lan, w ap tou sikle pou 1080 pwen kote w ap ganye 108 ewo. E egzanp lan menm jan tou pou yon moun ki gen yon package blan, yo ap pran 3 fwa 90 nan bò dwat la, y ap pran 270 nan bò dwat la, epi y ap adisyone l avèk 90 ki nan bò sa, k ap vin fè 360 pwen w ap sikle pou li, w ap vin ganye 36 ewo. Donk, an rezime, debòdeman li menm, se yon, yo itilize l nan binè pou marketing de réseau. Yo rele sa, nan binè lan, yo rele sistèm binè oubyen matris binè. E depi w tande bi, nou konnen bi vle di de. E ou genyen yon ekip agoch, yon ekip adwat. Menm jan nou wè la, agoch sa, li poko gen okenn ekip. Adwat la, li genyen ekip ki gentan fè yo genyen 256 000 pwen, 256 050 pwen. Ok? Donk, moun m ap genyen ki ap achte kont sa pou l devlope a, li ap sèlman genyen, menm jan m te di nou kont sa e pou vann, l ap sèlman genyen pou l al devlope bò goch la. Tout moun l ap mete kounye la, l ap mete l nan bò goch la sèlman, piske bò dwat sa deja gon grenn moun ki ladan l, li gen yon janm ki deja ouvri. Si l pa t ouvri li menm, li t ap mete yon sèl moun nan bò dwat la, li tou bliye l, li pa janm met moun nan ankò, li ta prale apre sa nan bò goch la. Ebyen, kòm li tou ouvri, kounye a li prale dirèkteman nan bò goch la, tout moun l ap gen pou l mete, l ap mete l sèlman nan bò goch. Yo rele l ekip goch, ekip dwat, yo rele l tou janm goch, janm dwat, oubyen yo rele l tou pat goch, pat dwat. E nou te di w, nan lòt sistèm yo, yo konn peye w sou janm ou gen ki pi fèb la. Nan Code One, yo peye nou sou adisyon de janm yo, se sa ki vin fè de Code One yon konpayi ekstraòdinè ki bay yon avantaj konkiransyèl tèt chaje, se sa k fè anpil moun ki te nan lòt rezo, yo kite lòt rezo, yo vin nan Code One pito paske Code One bay plis avantaj. Enteresan nan Code One ankò, nenpòt ki package ou genyen, lè w sikle ou fè menm kantite kòb avèk moun ki gen package, sa nou rele package ki vann pi chè yo. Ou gen package blan ki vann 99 ewo, ou gen package nwa ki vann 299. Lè w sikle, depi w gen menm kantite pwen avèk moun nan, w ap fè menm kantite lajan avèk li. Moun nan te mèt gen package Titanium Pro ki vann prèske 4000 ewo. Lè w sikle, w ap fè menm kantite lajan avè l depi ou menm ou gen menm kantite pwen ansanm avè l. Si pa egzanp, ou gen yon moun ki rantre nan bò sa a ki pran package nwa ki ba w 270 pwen, yo ap pran 3 fwa nan bò sa a menm jan pou ou, menm ke w wè moun sa a se nwa li ye, w ap ganye 108 ewo. E menm ke se te stati Titanium Pro w te genyen tou, lè w sikle w ap fè menm kantite lajan. E debòdeman li enteresan depi ou menm ou benefisye l, e pa bliye, si ou menm ou apèn rantre nan yon team, osinon upline ou tou l apèn kòmanse travay, se pa toutswit li pral ba ou debòdeman. E si upline ou tou li poko kòmanse vrèman ap travay, ou p ap jwenn debòdeman toutswit. Se pou w tann, fòk ou pasyan ou menm tou pou travay pou devlope ekip goch ou e ekip dwat ou an menm tan, e ou ka tann pou wè upline ou apre yon 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, gen moun se apre 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, ou wè ou kòmanse byen devlope ekip ou, lè sa w ap vin jwenn sa yo rele debòdeman ki ka itil ou. E sinon, ou ap travay tou de bò, tankou mwen menm, mwen pa t genyen, mwen pa t jwenn debòdeman ki t ap tann mwen, se ekip goch mwen e ekip dwat mwen, mwen te devlope an menm tan. Sa vle di mwen te mete moun agoch mwen, ok, mwen te mete ni moun agoch mwen, ni moun adwat mwen. Se aprè m te vin jwenn moun upline mwen te mete ki te vin tonbe, ki te vin ban m pwen. Ou menm tou, si w pa jwenn debòdeman, se pa yon pwoblèm, w ap travay ni ekip goch ou, ni ekip dwat ou, e lè upline ou ansanm avèk upline li deside kòmanse reyèlman travay, w ap jwenn pwen yo ki ap vin jwenn ou tou natirèlman. Donk, an rezime, se sa ki debòdeman, ki vle di pozisyon ou menm ou ye pa rapò avèk upline ou, menm jan la nou wè mwen adwat upline mwen, debòdeman m li nan bò dwat. Sa vle di, se sof nan bò dwat la m ap jwenn pwen ki ap vin jwenn mwen san se pa ekip mwen pèsonèlman ki pèmèt mwen genyen l. Ok? E lè ou menm ou wè ou gen yon debòdeman ki enòm, ki anpil, ou gen 5000 pwen, 10 000 pwen, 15 000 pwen, 20 000 pwen, 30 000 pwen, 40 000 pwen, 50 000 pwen, 100 000 pwen, 200 000 pwen, menm jan nou sot wè kont Gaïcha gen 256 000 pwen an, ou sèlman gen pou mete yon grenn moun nan bò ki gen anpil pwen an, e tout lòt moun w ap mete yo, ou mete yo nan bò ki a zewo a, nan bò ki pa gen pwen, piske n konnen depi w ouvri binè ou, ou p ap janm genyen pwen agoch e adwat an menm tan ankò. E lè nou gade nou wè moun ki gen tout pwen sa yo ki ap dòmi, ki pa deside travay yo, ki rete la ap gade pil pwen yo, nou konsidere moun sa yo, franchman, moun sa yo sanble kriminèl lè yon moun gen tout pwen sa yo ki ap dòmi pou w pa devlope yo, pou pran tout lajan sa yo ki ladan l lan, pou mwen menm, m konsidere se grav, paske m imajine, mwen gen nan lòt konpayi m konn ye, m konn bezwen yon grenn pwen. Yon sèl grenn pwen pou m ka sikle m fè yon 80 ewo, mwen pa janm jwenn li. E se si w konn fè kenenpòt 10 jou, 15 jou, e gen moun m konnen gen 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa ap tann yon grenn pwen pou yo ta fè yon siklaj, yo pa janm rive ka fè l. Pou menm pou w ap gade pou wè gen moun ki rive gen 50 000 pwen, 20 000 pwen, 5 000 pwen, 10 000 pwen, gen 5 000, 10 000, 15 000, 60 000, 200 000, 300 000, 131 580, menm jan nou wè moun sa, Chris Delien sa genyen 131 580 pwen. Tout pwen sa yo k ap dòmi pou moun nan pa deside travay li pou l fè lajan, franchman, franchman, m konsidere sa grav. Se kòmsi yon moun kote gen chèn pa gen kou, e konsa m anvi rele l. Donk, se te tou. M espere nou konprann byen kòman debòdeman fonksyone e kisa li ye. Debòdeman, nou di w, se yon trik yo itilize nan sistèm marketing de réseau, nan marketing relasyonèl, yo itilize mo sa, debòdeman, ki vle di se ekip goch ou genyen e ekip dwat, e gen youn nan ekip yo nan kad kodwàn nan ki se pozisyon w pa rapò avèk upline ou, kote w ap vin jwenn pwen lè upline ou travay, lè upline upline ou, lè fiyèl upline ou yo tou, yo travay, ou vin benefisye pwen sa yo. Piske nou konnen nan kodwàn, se yon travay ekip, se pa ou menm sèlman ki travay pou fè kòb ou fè yo, ni pwen ou genyen yo, se pa ou menm sèlman ki rive genyen yo, se ekip la, se men anpil chay pa lou a. Ok, sa nou te ka rele nan lòt pwovèb ayisyen, ansanm nou fò, ou di mwen deviz peyi nou an, union fait la force, ou vin benefisye yon effet de levier ki pèmèt ou menm, kantite pwen ou te ka fè yon pakèt tan anvan w jwenn yo, ou vin jwenn yo san w pa pran anpil tan pou sa, e yon grad ou te ka pran plis tan pou rive atenn li, lè se travay ekip la ki ap fèt, ou menm ou rive atenn li pi rapid, ou rive fè lajan pi rapid tou. Se sa fè tout moun yo sipoze priyorize diplikasyon, priyorize fòmasyon pou chak fiyèl yo ka konnen ki travay yo sipoze fè, yon fason pou travay ekip la ka fèt, pou tout moun nan team nan ka rive ganye lajan. Donk, se te avèk nou Gaïcha. Mwen swete nou bon travay e bon gen. Sitou pa bliye, 3 mwa pwomosyon sa nou genyen an, se 3 mwa pou ou menm pou kalifye tèt ou pou direktè yn etwal, pou ka non sèlman gen nenpòt 70 000 ewo ou ganye deja e an menm tan pou genyen yon bon residual income ki ap vin jwenn ou chak mwa e an menm tan tou w ap vin gen plis Code One Rewards pou chak 3 mwa pou ka gen plis kòb nan Code One Rewards. Piske nou konnen Code One Rewards la li poko twòp enteresan pou lenstan, men yo ap pran valè etap pa etap. Chetnaïka, sa w gen? M pa gen.